avec ce Sauveur bien-aimé. Je veux demeurer constamment. Tu changes l'hiver en été, l'automne est un nouveau printemps. Avec ce Sauveur bien-aimé, je veux demeurer constamment. Tu changes l'hiver en été, l'automne est un nouveau printemps. Il change l'hiver en été. Amen. L'automne est un nouveau printemps. Ban m di w, se Bondye k konn chanje sitiyasyon yo. Li s on Bondye k konn chanje sitiyasyon. Li se Bondye k konn chanje sezon. Il change l'hiver en été, l'automne est un nouveau printemps. Se Bondye k konn chanje sitiyasyon yo. Se Bondye k konn mete ivè lè ete fin pase, ete lè ivè fin pase. Mwen vle ankouraje w, ou menm sè m, frè m, se Bondye ki konn chanje sitiyasyon yo. Mwen vle raple w pawòl sa. Sa m vle di w pa la, nan sezon w ye a, nan pwoblèm ou ye a, nan kalamite w ye a, sa p ap rete konsa. Sezon lan gen pou chanje. Ou menm ki gen dlo nan zye, sezon lan gen pou chanje an kè kontan. Ou menm ki gen yon maladi k ap ravaje w, sezon lan gen pou chanje an gerizon. Amèn. My God, amèn. Il suffit ke w kwè la parole de Dieu. Il suffit ke, gade, ou mete lafwa w an aksyon, aktive lafwa w. M santi, amen, amen. M santi sezon w pral chanje. M santi yon pouse, my God. Oh my goodness, my goodness, my goodness. M santi pou m di yon moun nan videyo sa, your season is about to change. Your season is about to change. Ou te mèt kwè l, ou te mèt pa kwè l, men sezon an ap chanje. Amèn. E menm ou menm ou gen pou sezi lè sezon an chanje. Menm ou menm ou gen pou etone lè sezon an chanje. Menm ou menm ou gen pou leve de men w anlè pou di, My God, my God, God is really a God of season. God is really a God who can change season. I'm a living testimony, my God, that God can really change season. Ke Bondye vrèman konn chanje sezon. Il change l'hiver en été. L'automne est un nouveau printemps. Fè kè w kontan. Dlo nan zye w la p ap rete pou lontan. Fè kè w kontan. Maladi sa, kansè sa p ap tiye w. Kansè sa, tèt fè mal sa ki pa janm, my God, my God, my God, ki pa janm rete an, li gen pou l fini, li gen pou l kanpe. Ou gen pou jwenn gerizon w. Ranmase fòs ou. Ranmase fòs ou nan videyo sa. Ou menm k ap tande. Kote w ye. Kòm se m pale ti anglè, you know, ou menm ki pa konprann kreyòl byen, men w konprann ti anglè a, God will change your season. I'm telling you, God will change your season. E ou menm tou ki konprann kreyòl, se de lang m pale nan videyo a, kreyòl avèk anglè, men m pa tèlman pale anglè a twòp, men se kreyòl la. M ap di w, Bondye mete sou kè m. My God, my God, I was just singing that song. Listen, I'm on my way to my house and I'm singing that song. Avec ce Sauveur bien-aimé, je veux demeurer constamment. Il change l'hiver en été. L'automne est un nouveau printemps. And right then and there, guys, nan menm moman, nan moman sa, nan moman menm, tande Bondye di m, you better grab your phone and start recording. You better grab your phone and start recording that video. Somebody need that word. Tell them that I'm about to change their season. My God. I'm about to change. Li pral chanje sezon an pou ou. Li pral chanje sitiyasyon an pou ou. Fè kè w kontan. Ou menm se rent. You used to rent. You used to rent, you know, apartment. You used to rent, you know, things from people. God is about to give you your own house. My God. Ou menm se machin moun ou t ap prete toutan. I'm telling you, my brother, God is about to give you a brand new car. You better receive it. Ouh! Il change l'hiver en été. L'automne est un nouveau printemps. I feel a shift in the spirit. M santi gon chanjman an espri. A new season is here. Gon sezon ki fenk rive la. My God, my God. Gon sezon, sezon an fenk chanje la. In the spirit. In the spirit. Dans l'esprit, sezon an chanje. It will just happen overnight. You will not understand it. My God. Ou p ap konprann. L ap jis pase. L ap jis switch. L ap jis chanje dans la nuit. Se leve w ap leve w ap wè sezon an chanje. Woo! Fè kè w kontan tande. E pandan ke w ap fè kè w kontan, kontinye fè Bondye konfyans. Ou pral gen yon mo de temwanyaj nan bouch ou. Se te sè w, Sè Loudmy Charles. Ke Bondye voye vin pale avè w. M tounen pi rèd. M konnen anpil nan nou t ap mande m, kote sèvant sa te ye? Listen. Hahahaha. Nou menm ki te konnen, n konnen deja. Ebyen, Bondye chanje sitiyasyon m yo. Bondye chanje sezon m nan. Il change l'hiver en été, l'automne est un nouveau printemps. M gon lòt sezon kounya. Ay! Ebyen, menm Bondye ki te fè l pou mwen an, li va fè l pou ou. Babay.